pitit, wi, mari a mouri kite m tou piti. E ki sa m ap fè pou m viv? Ou pa gen men? Pou mwa 50. Jodi a, si m pa jwenn nan mache a, m rete. Si m pa nan mache a, m pa jwenn, m rete. M rete, m gen dwa vire m pran yon bokal sèl, si m pa jwenn sa, m brase l. Bon, ou gen dwa leve la, si w pa bon. Si m al nan mache a, m jwenn li. Sa bèl moun pataje. Ou gen dwa leve ou pa bon, ou pa gen lajan. Ou al kot yon moun. Ou al kay yon moun, ou di a, jodi a, ou konnen m pa ka soti nan lari, non, pou nan rive la, nou entèl men 1000 dola m prete w. Men 2000, men 3000 dola m prete w. Al brase nan lari a pou viv. Sa vle di nou pa achte menm pwodui sa yo ankò lè n al brase a? Wi, e yo menm nan, se yo menm nan ke nou, nou konnen. Nou rive la, n pase la, m pa bon la, m gen dwa leve m al lakay m la. M di a entèl, m pa bon jodi a, m pa ka fè mache non, la tou pa nan men. M ale, kounye a la, ou chita la, ou di entèl, men 1000 dola m prete w. 1000 dola, ou achte yon ti bwason, lè w vini sou fon ou jwenn. Lè w vin rantre nan mache, ou konnen ou pote sèl, yon ti bout savon. Men nou konnen pa gen avantaj san enkonvenyan. Ki pi gwo difikilte n jwenn nan lè n ap vann bwason sa a? Difikilte nou jwenn. Si l ret nan men w nèt nèt, lajan an pèdi. Ou achte l, ou gen dwa achte l chè. Ou pa ka fè lajan, lajan an pèdi nan men w. Men ou toujou kontinye. Ay, se nou konnen. Lè nou konnen, ou toujou kontinye. Menm lè w t achte jodi a, w t achte pou 2000 dola, 3000 dola. Menm si ou vann lajan pa rantre. Menm si ou pa fè 3000 dola, 2500 w fè a, 2600 w fè a, ou tounen pran l, w ale ankò. Sa vle di nou konn fè 2600 dola nan sa? Ah! Komès sa, e pa ti senk kòb k achte l non. Wè, yo vann chè. Yo vann chè. Nou konnen Mafran pa gen lanmè, ki kote n al achte Mafran? Jeremi. Zeno. Lè moun nan Zeno vin la, nan mache a, n achte nan men yo. Depi moun nan Zeno vin la, n achte nan men yo nan mache a. Sa vle di nou pa al achte dirèkteman nan men pechè? Non, nou pa achte nan men pechè. Nou pa konn achte nan pechè. Menm lè w ta nan Zeno, nou pa achte nan kannòt. Nou achte nan men moun ki grate atè. Moun nan Zeno vini. Yo fin grate yo. Yo sale l. Kounye a nou menm yo vini avè yo la. N achte nan men yo kòm Kounye a yo toujou vini la, yo vin sou pon an anlè a, yo vini an grann kantite. Yo mèkredi, yo achte nan men yo. Lè w pa achte nan men yo, le jedi o samdi ou desann Jeremi, ou sou waf la, w achte, ou moute la. Èske w kapab esplike nou kòman w te antre nan Èske m kapab esplike w? Ebyen, lè m te vin wè, m andeyò. M pa vann bèf, m vann bèf. E pwason an mwen k pi alèz mwen. M te konn kwit diri pou m vann. M te konn fè kafe pou m vann avèk pen. M vin wè sa yo, tansyon m vin twò wo, m kite kafe a. Kounye a, m kontinye nan sa yo. Sa, jou maladi, m malad m pa ka ale, m kouche lakay mwen. Jou m santi m ka fè efò, m leve, m retounen ladan menm jan. Men se yon bagay m te vann, ki te ban m ti lajan. Fè m te gen l nan men m. Lè a m te ka fè ti lajan, m toujou kontinye pou l pa fini nan men m. Malgre vi a di, m toujou bat avè l pou l pa fini nan men m, pou m elve pitit mwen an ki nan inivèsite Jeremi. Wi. Wè, se te andeyò, te gen bon diferans. Mwen nan lè m te fè pitit la, m te fè yo nan bon lè. M te travay andeyò, m gade, m gen bèf, m gen kabrit, m gen kochon, m te fè pitit mwen yo trè alèz. Sa k pa ret lekòl, yo pa rete, sa k vin arive rete, m desann, m vin desann Mafran. M desann Mafran, apre 2010, m desann Mafran la, e depi m Mafran 2010 la, e kay m ap fè m ye, se li k peye kay mwen, li fè tout pou mwen. Li ba pitit mwen manje, li k mete l lekòl, mari m vin malad nan men m. Nou konnen ke pri w ap vann jounen jodi a avèk pri w te konn ap vann lontan an, se de bagay diferan. E nou konnen tou ke pri w te konn achte pwodui yo, se de bagay diferan. Kòman w viv avèk sa pandan pri yo ogmante? Kijan m viv avè l? Bon, anpil. E ladan m leve pitit mwen. Bon, m pa ka menm.